Dènyèman, te gen yon clash sou rezo a, kòmkwa Wadson ta al jwe nan geto, Wadson ta al jwe pou bandi, sa jisteman te fè yon pakèt pale anpil, e m konnen sa te afekte moral ou tou psikolojikman, e l te menm rive a zewo swivan ti konvèsasyon an prive ke m te gen avè w. Ou ka fè yon ti pale nou de eksperyans sa? Kòman sa te ye menn? Bon, sa s on bagay trè senp, ke m te pran trè senp, paske alepòk, m te gon pwogram pou m al jwe Lakil. Kounye a, mwen menm m gon mòd menm si m pral jwe pwogram, m pa janm p ap travay ti mizik mwen. Pandan m nan Eyoza m ap travay yon mizik, m gen pou m al jwe bò 3 zè, m ap travay mizik la, m gen pou m al jwe 6 zè. Sa vle di 3 zè tan, m di bon m gentan soti nan estidyo a. Epi m wè telefòn mwen sonnen. Pandan telefòn mwen sonnen, sa li nan 17 me. M wè telefòn mwen sonnen, yon patnè k di, yo bro, sa k gen la? M di, ye poze wi frè m. Li di, yo, yon gig nou bezwen pou demen maten. M di, ki demen? Demen 18 la. M di, o frè m, kilè w pral gentan fè flyers? Kilè m pral gentan ba w videyo? Wi, yo rele m nan 17. M di, kilè w pral gentan fè videyo? Li di, nou pa bezwen bagay sa yo monchè, e pèp la nan vi ba w yon plezi. M di, e kote w ap fè pwogram sa? Misye di, Bon Repo n ap fè l. M di, o, m pa konn Bon Repo a talè frè m. Misye di, non monchè, ou p ap gen anyen, n ap vin chèche w senp menn. Senp n ap vin pran w Okap wi. M di, frè m, e talè, e paske m pa mwen sèl mwen. M ba Destiny tchèk tchèk bri, m pa tande l. Paske se. Destiny a se youn nan moun nan staff ou? Se youn nan moun nan staff mwen ki konnen tout kote yo nèt. Sa vle di, menm lè gen kote li poko ale, men li toujou konn tande pale gen kote. Kay mwen Pòtoprens la, m pa konnen kenn anyen ladan menm. Apre Vilaj de Dye m konn tande nan zòrèy mwen. Nan zòrèy mwen m konnen Izo, m konn tande pale de Izo k ap fè anpil bri. M pa konn lòt nèg yo paske m pa fokis sou entènèt la de bagay sa yo. Mwen menm m pa viv bagay sa yo. W ap wè moun renmen mizik sa yo. M pa gen kenn pwoblèm ak mizik sa yo. Men mwen menm m p ap gen yo sou telefòn mwen. Paske mwen m p ap viv bagay sa yo. W ap wè m pa janm preche bagay sa yo nan mizik mwen. Kounya e pandan m ba Tchèkchèk bri m pa tande l, m di shit, m tou ba on lòt patnè m bri ki se Pòtoprens. M di, yo frè m e èske ou konn kote k Bon Repo a? M pa jwenn repons misye. Epi nèg y ap plede sonnen telefòn mwen. Chak yo sonnen l, m refize l. Apre, m pran l. M di, kòm m konnen se mwen k toujou negosye pwogram mwen dèfwa. Paske m pa janm gen yon moun ki pran ka m ase dekwa. Se mwen k toujou. Se kounye a m ka di w m jwenn kèk grenn moun ki vini sou mwen. Apre sa, tout sa m fè, se ak tèt mwen, mwen sèl mwen ki te konn fè yo. Ou potko gen staff? M tande, m potko gen staff. Paske m toujou tande moun ap di, oh kote, èske m pa gen staff kon manadjè m, kon dis kon dat. M pa gen bagay sa yo, kon m te trape yo. Sa k fòs mwen se may m mete, sa vle di m mete moun bò kote m pou tout moun wè m antoure. Poutan manti, anyen k p ap regle vre. Ou poko antoure jiska kounye a? Jiska mentnan m ka di w m poko antoure. M sèlman gen kòb pa chè ki rive sou mwen. E jan misye rive sou mwen, m ka di w l bon pou mwen. An atandan m ka di w l bon pou mwen paske m santi misye ban m kèk limyè. Ya, misye bon. Kòb ap byen jere. Ya, misye bon. Kòb pa chè, respè pou ou. Kounya, m arive pran pwogram nan, paske m konnen depi yo rele m fò m al jwe. Kounya, m di nèg yo, enben ban m kite de nimewo moncash pou nou. M kite de nimewo moncash pou nèg yo, pou nèg ki rele m nan. Epi, jiska mentnan m pa konn non nèg la k rele m nan. Kounya misye kite kòb la, epi misye di m, nan apre misye rele m, li di, yo, si n fè de tikè pou ou menm ak DJ ou a. Kòmsi tikè avyon? Wi. Pou ou menm ak DJ ou a. Èske li p ap bon? M di, non, e a tikè avyon non, e tikè bis. Ok, ok. Kounye a m di, li pa pwoblèm non, men èske wout la pa gen moun k ap bare nou? Li di sèl mòn kabrit ki ka gen ti deblozay, nou gen pasaj sa yo, n ap vin pran w depi avan mòn kabrit. Ok. Kounye a mwen menm ki konnen, paske yon lè m ta pral jwe Sen Lwi, e yo te di wout Obòy la bare, antoure ak bandi. Kounye a m te di nèg yo, m fin pran kòb a nèg yo, m di nèg yo, mwen m pa pe vin fè bandi kidnape m, si nou konnen nou pa ka vin pran m depi Okap, se menm jan si nèg sa yo te bandi, si se nèg yo konn di yo, nèg sa yo te vin pran m Okap y al avè m, san m pa t konnen yo, m te tounen alèz, poutan se yon bèl pwogram m te jwe, se nan fouch sa menm m pran ankò. M pran nan fouch sa paske m konnen m toujou pa gen anyen. Kounye a m pran bis. Lè m ba kèk nèg bri pou y al avè m, m pa konn si se sispèk nèg yo sispèk non kote a yo fremi. Pase m ba Destiny tchèk tchèk bri pou l al avè m. Li di m li pral travay. M ba DJ m bri, li di m li p ap ka ale. Ok. E tout sa m fè pa bon pou mwen, m pa konn se kisa k ap toumante nèg yo. E epi m gon lòt ti frè m ki tou piti, yo rele Menky, m pran misye, n ale nou de sèl la. Ok. Kounye a n ale, nou sot jwe lakil, nan aswè yo bat nou byen bat. Lè w di bat, kòmsi tire kou sou nou? Tire kou sou nou. Oh. E tout sa k fè Destiny Check Check pa t ale nan pwogram lan. Kòman sa te fè rive? Èske nou t al nan diskisyon oubyen kòman sa te ye? M pa konn. Sa vle di ou konnen depi w ap fè siksè e tout bagay nan dèyè w. Tout bagay nan dèyè w e moun yo pa vle wè siksè vre. Ok. Laplipa moun pa vle wè siksè. Ok, se byen. Kounye a, e nou fin, m fin jwe pwogram lakil la. E kounye a, lè n fin desann, jwe tout mizik ou konnen k sou entènèt la nèt. Ok. Fanatik yo e fatige ak mizik. Kounye a, lè pou n ale, men se de kò ki fè pwogram lan, sa vle di yon moun ki pòtal pou li, yon moun bivè pou li. Ok. Men moun bivè pou li a, se yon kazèk ki pa konn anyen de bagay pwogram, ki pa konn anyen de bagay pwogram. Kounye a, li fè pwogram lan, epi kòm li tande se Watson G, li moute tout afè l byen chè. Paske l konnen gen anpil moun ki pral vin nan pwogram nan. Kounye a, pwogram lan boure, nèg ki baryè pou li a fè tout kòbèy, moun yo vini, yo vin viv Watson G, yo pa achte. Kounye a, tout afè a misye rete pou li. Kounye a, m fin jwe piblik fatige, tout moun ap prale, epi misye dekoupe nou, li kraze machin nou, li pran kèk nèg, li pran nèg yo ak kalòt. A la verite, yo pa t frape m. Men Destiny Check Check e Rodson, ansanm ak yon lòt patnè ki t al avè nou, nèg yo kraze tou le 5 vit a machin nan.